M ap klewonnen kou an 24 sou 24 ke m ka fè, e m konnen m ka fè l, si nou avè m. Men m wè tou Leta a, se tankou jan granmoun yo konn di, gon gwoup moun k ap kòde, gon lòt gwoup k ap dekòde. M sot antre nan santral, dayè pa t janm gen moun ki te konnen si m t ap vizite santral la. Li pa t nan pwogram mwen. Men kòm mwen menm mwen konn peyi a, kòtèj la pa t konn si m t ap desann nan santral. Dayè m kite machin nan fin pase devan santral, m di chofè a kanpe la. M desann. Moun Jeremi, Leta peze souse sa a merite chanje vre. Paske sa m sot wè a la li inakseptab. 3 motè nèf ki ekivalan a 4 megawat ki t achte sou gouvènman prezidan Martelly, motè yo tou nèf, apre 7 an, yo pa janm konekte yo. Epi moun Jeremi yo nan fè nwa. Sa inadmisib. M pa kontan. M fache. E m di minis lan sa, m di l mwen fache. E m di l asire l fèt Sen Lwi moun Jeremi pa pran l nan blakawout mwen. Paske pa gen motè y ap bezwen fè vini. 3 motè tou nèf ki poko janm, sa vle di motè yo poko janm mache depi y achte. 3 motè, chak motè yo 1350 megawat chak. Lè m mande teknisyen an ki te la a, konben kouran ke w bay chak, li di m, a, se motè sa nou gen k ap mache, men motè sa, li ta sipoze bay 1.3 megawat, men li chofe, se 1 megawat paske nou fòse l twòp. 3 lòt motè chita tou nèf. Si m pa t pase nan santral la la, m pa t ap wè sa. Minis travo piblik lan ki avèk mwen, m konnen sa. Men minis, fò ou kòmanse kapab on nèg ki pran djòb leta, sa vle di moun k anba w yo, depi yo pa ka travay, bon, m wè w kòmanse. E voye ale. Paske sa m sot wè a la, li pa posib. E m gentan rele konseye an enèji m ki se Doktè Calix, mwen di l tout afè sesant. Ordre du président de la République. Voye ekip pa m nan Jeremi mwen lendi maten. Pou vin gade ki bezwen yo bezwen, paske y ap bezwen senkwonize motè yo. Paske gen yon sistèm senkronizasyon ki pou fè tou le 3 motè yo, tankou pou yo fè yonn. Sa vle di lè, pa egzanp, si vil la genyen 1.8 megawat chaj, lè sa a, l ap pote 1.8. Si l gen 2, li gen pote 2. Si l gen 3 tou, l pote 3, men lè 4 motè a, sa vle di 3 motè a ki egal a 4 megawat la, l ap fè yon sèl. Se sa yo rele yon senkronizasyon. M mande pou yo vin la, pou yo vin fè l.